Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm. E mwen espere tou nou kontinye pran tout prekosyon pou nou pwoteje tèt nou kont pandemi kowonaviris lan. E objektif ti videyo sa se konsènan yon pòs yon eleman te fè, avèk tou yon kòmantè m te fè tou anba pòs misye a, ki te gen rapò a 3000 goud prezidan Jovenel Moïse pwomèt l ap bay chak moun pa rapò a atravè MonCash. Lè m te wè misye fè piblikasyon an, li di Lèzetazini, e pou nan kesyon ti èd yo bay moun yo pou nan bagay kowonaviris lan, li di Lèzetazini bay 1200 dola, Kanada bay 2000 dola, li di Chili bay 50 000 pèso, Ajantin bay 10 000 pèso, Brezil bay 600 reais, epi li di Ayiti bay 28 dola. Lè l rive sou Ayiti, li pa di 3000 goud non, poutan ou wè li di Chili 50 000 pèso, Chili e pèso. M pa gen pwoblèm. Brezil se reais, li di 600 reais, Ajantin se pèso, li di 600 pèso, m pa gen pwoblèm. Lèzetazini se dola, li di 1200 dola, m pa gen pwoblèm. Poukisa? Lè l rive Ayiti, pou m montre w wi, li kreye yon fason pou l ka montre w, pou l ka blaze oubyen minimize gouvènman ayisyen an. Lè l rive sou Ayiti, li di w 28 dola. San l pa rann li kont tou, 50 000 pèso Brezil e Chili an, se pa anyen l ye. Sa vle di nèg la fè tout fason pou l toujou bese peyi l, pou l toujou avili, pou l toujou kreye zigzani, fè pwopagann a tout sa ki gen rapò a Ayiti. Yon fason pou yo ka toujou di pa yo pi bon. Ok. Si 650 000 pèso konbyen l bay? Li pa menm bay 60 dola. 50 000 pèso chilyen an. Poukisa w pa konvèti l an dola tou? Ou pran plezi w pou w konvèti 3000 goud la an dola pou w ka montre moun li pa anyen. Epi w pran plezi w pou w di ke li bay 50 000 pèso, ki pa menm 60 dola, m kwè ki ka 50 konbyen dola yo. Paske ou bezwen prèske 100 000 pèso pou 100 dola. Si l pa 100 000 menm. Bon, petèt to di jou a ka pa 100 000, men pou moun yo fè transfè, l ap 100 000, bagay sa. Men ou bezwen prèske nenpòt 90, prèske 100 000 pèso pou 100 dola. 50 000 pèso, konbyen l pral bay? Anviwon 50 epik dola. Atò ou pran plezi w pou w di li bay 50 000 pèso, epi lè yo rive sou Ayiti, ou di yo bay 28 dola, ou pa ka di 3000 goud tou. Tout bagay nou, nou fè kwochi ladan pou nou ka kreye pwoblèm. M pa ka konprann nou. Epi lè yon moun kòmante, lè yon moun fè yon kòmantè ki nòmal pa rapò a sa nou pibliye, nou twouve sa biza, nou twouve sa dwòl. E kòmsi Ayiti gen kòb. M pa konn kote peyi Dayiti jwenn, kote gouvènman ayisyen jwenn kòb. W ap plenyen dola, tout bagay nou konvèti l an dola. Tout bagay nou konvèti, se kòmsi e dola nou gen nan peyi a. Poutan nou menm k ap kraze peyi a, nou menm k ap koz dola ap monte, nou pa janm teni kont de sa. Avan vire. Ok. Jan nou renmen fè konparezon. Gad jan w pran plezi pou fè konparezon, Ayiti bay 28 dola, Brezil bay 600 reyal. 600 reyal e 109 dola, 108 dola l bay wi. 10 000 pèso Ajantin nan, e 150 konbyen dola l bay wi. Menm jan w renmen fè konparezon sa, ou pa fè konparezon tou. Gade jan peyi sa yo ap byen mache, moun yo manifeste, yo pa nan kraze brize, epi Ayiti menm toutan nan kraze brize. E sa pou w fè pou pèp la pran konsyans tou. E men sa, e sa yo, e konparezon sa yo pou w fè. Di kòman se gade Sendomeng, yo manifeste oubyen yo konn fè nenpòt 2 zan yo pa manifeste, nou menm chak semèn n ap manifeste, n ap boule kawotchou, boule afè moun. Ou pral di m, e tou dènyèman la sa k te gen Chili, ou pa t wè deblozay, yo boule tren, yo boule sesi. Wi, te gen yon bagay konsa Chili. Konn gen nan lòt peyi yo fè deblozay. Men e pa menm jan avè nou. Ou konn fè, gen moun ki gen nenpòt 5 an Chili, 6 an, yo pa janm wè aksyon sa yo fèt Chili. Men nou menm chak semèn nou fè l. N ap pran, lè n resi fè yon ti konparezon, nou al pran kote k pa bon yon peyi konn fè pou n konpare Ayiti, o e pa sèl Ayiti. Poutan nou menm nou fè l chak semèn e nou deja pa gen yon peyi vre. Nou fè l chak semèn nan kraze brize. Lè moun nan te fè yon kòmand 1 milyon dola machandiz pa egzanp, nan manifestasyon radòt nou ale nou mete dife. Bon, petèt gouvènman, m pa konn si gouvènman konn dedomaje moun sa yo oubyen moun yo ka toujou kontinye reenvesti, yo konn kote y ap tire kòb, yo gen dwa gen kòb oubyen gouvènman gen dwa dedomaje yo, m pa konnen. Lè l tounen fè kòmand 1 milyon dola ankò, e achte l achte dola wi. Tank gen plis demann ki fèt, e plis kòb la ap monte wi. Nou pa janm konprann anyen nan yon peyi, nou pran tout moun pou egare. Tank gen plis demann ki fèt, kòb la ap monte. Nou peyi nou pa fè anyen ditou. Tout bagay se kòmand, se kòmand, e an dola yo fè kòmand yo. Si nou vle peyi a gen kòb, li senp. Se sispann kreye ensekirite wi. Tout moun ap vin envesti nan peyi a wi. Chinwa ap vini, Japonè ap vini, Ameriken ap vini, Fransè ap vini, tout moun ap vin envesti nan peyi a, tout moun ap vin travay. Se lè sa a wi w ap gon peyi. Gon seri de bagay lè sa a y ap fabrike, y ap fèt nan peyi a. Ou p ap bezwen pakèt dola pou al fè kòmand yo sot lòt kote. Dola ap mwen chè. E sa pou n fè? Ou pran plezi w 600 dola. Brezil bay 600 reais. Ayiti bay 28 dola. Olye w di 3000 goud la. E kòmsi peyi nou se dola. Epi kou fè yon kòmantè, nou estomake. E n pa kite sispann boule kawotchou, sispann kreye ensekirite nan peyi a pou nou wè si tout moun p ap travay. Alò, lè yo di peyi gen kòb, peyi gen kòb, sa vle di Ayiti gen kòb? Nan kisa Ayiti fè kòb? Lèzetazini, Kanada, e nòmal peyi sa yo gen kòb, yo gen mwayen, yo yon popilasyon, popilasyon a yo, non sèlman popilasyon yo plis ke nou, anplis yo menm yo gen travay. Moun yo travay, yo peye taks, yo peye elektrisite, yo peye dlo. Kisa nou genyen nou menm? Kote leta ayisyen fè kòb? Nan ti grenn paspò, nan bagay radòt? Yon peyi toutan se ba li y ap ba. Nou pè toutan e bay y ap bay Ayiti? Se kado. Wi, pa rapò a jan nèg yo vòlè, nou ka panse Ayiti gen kòb vre, paske nèg yo vòlè anpil. Ti sa k te ka fè yon ti bagay nèg yo vòlè yo. Men pa pou otan pou panse Ayiti gen kòb. Kote Ayiti jwenn kòb sa a? Menm pou òganize eleksyon, se blan k ap, se entènasyonal la k pou ba, pou voye kòb pou eleksyon. Epi n ap pale, n ap pale de Ayiti gen kòb, Ayiti gen kòb. Kòb, kisa n panse? Kòb pa yon bagay jan n panse a non, e travay pou fè kòb. Peyi, yon peyi, deske se yon peyi li ye oubyen leta. Yo pa fè kòb, fè kòb, leta pa yon nèg k rete konsa l pran kòb li oubyen l fè kòb non. Kòb se yon bagay ki kontwole wi. Menm kote y ap fabrike biyè yo, y ap fè lajan yo. Moun k ap travay anndan yo, se peye yo peye yo wi. Yo pa rich non, e peye yo peye yo menm jan a tout moun. Sa vle di pou moutre w kòb la se yon bagay ki kontwole, ou ta di wa e moun yo k ap fè lajan bagay, yo ta tou fè yon woulo la, yo ta tou fè yon valè biyè, yo tou met nan pòch yo, ebyen non, yo peye yo. Fòk nou kite ipokrizi sa. 600 reais la e pa anyen tou l ka regle. 50 mil peso a ki bay 50 konbyen dola e pa anyen tou l ka regle menm jan a 6 mil a 3 mil goud prezidan ayisyen an bay la. Atò lè w wè menm politisyen, nèg k ap fè politik ki bezwen sesi sela, lè w wè yo vin kritike gouvènman an tou pou yo montre w 3 mil goud se derespektan, se jwe a figi moun. Ou panse yo nan enterè w? Y ap pase w nan betiz pou w ka panse si se te yo menm yo t ap bay plis. Lè yo pran pou, lè, si yo, si se te yo menm yo te ka pa menm bay ditou oubyen yo pa t ap bay sa 3 mil goud la. Kote yo t ap jwenn pou yo bay? Kote yo t ap jwenn? Kote yo gen kòb? Kote yo t ap jwenn kòb? M kwè se nou pou kreye, pou kreye sekirite nan peyi a, sispann kraze brize, sispann fè moun pè peyi a. Y ap vin envesti. Lè w pa èt Brezil, w ap wè Brezil devlope. Pa tout moun, pakèt moun ap travay. Brezil gen plis ke 200 milyon abitan. Nou menm nou pa menm gen 12 milyon. Epi nou pa ka travay lakay nou. E se ka, se kote ki gen de, konbyen fwa plis abitan ke nou, se la nou pa chèche travay. Sa k fè sa? Lè w pa èt Brezil, ou wè tout moun, ou wè tout kalite nasyon ki vin fè biznis. Chinwa, japonè, ameriken, fransè, tout kalite moun. Ayiti kote w ka fè l? Yon peyi tout avan vire se kout zam, se boule bagay moun. Epi n ap pale de dola. Nou pa pwodui anyen. Bon le Brezil ki pwodui. Le Brezil wi. Moun yo travay wi. Lè m soti Ayiti, m kite Ayiti lè sa a lajan te 840, 860 dola. Lè m rive Brezil nan menm ane a, li te 220 reyaz pou 100 dola ameriken. Ebyen, jounen jodi a konbyen li ye? Li prèske 600 reyaz pou 100 dola. Li nenpòt 540, 550 reyaz. Pou montre pa sèlman Ayiti, peyi kote moun yo ap travay, y ap pwodui, yo pa tout ti bagay se pa yon peyi kote tout ti bagay y ap voye, y ap voye, y ap fè kòmann, voye dola bat yo. M pa benyen pa lò pou nou menm. Jounen jodi a nou wè nou bezwen prèske 2000 dola, prèske 2000 dola pou ayisyen pou 100 dola ayisyen, pou 100 dola ameriken. W ap rele anmwe. Poutan Brezil, Brezil li double tou, li depase double nan menm kantite tan an. Si peyi kote moun yo ap, moun, gen moun k ap panse pou yo, se konsa e nou menm, nou menm nou peyi nou pa fè anyen serye, se kraze brize. Epi nou panse bagay. Ou parèt Chili menm jan. Tou wè tout kalite nasyon vin envesti. Nou menm nou pa kreye okenn kondisyon pou moun vini. Epi n ap fè ipokrizi, leta sesi, leta gen lajan. Yon peyi tout moun pè vin envesti ladan, gen kòb, kote yo pral fè kòb la? Moun pè antre, menm pwòp pitit peyi a pè antre ladan. M pa benyen pa lò pou etranje. M ap gade isi Senmaten. Senmaten pa pwodui anyen, anyen non. Senmaten se touris sèlman, moun lòt kote wi. Tout bagay makèt se la, e bagay chinwa yo ye wi. Pil otèl m wè isi Senmaten, tout moun ap, pifò moun ap travay nan otèl. E toujou etranje, toujou touris. Si touris pa vini, si moun pa vini, pa desann nan otèl, yo p ap ka kenbe anplwaye yo, y ap voye yo ale. Sa di pou montre w si Senmaten te nan, te gen ensekirite a li te genyen, li ta, pa t ap gen moun tou, moun yo pa t ap jwenn, moun yo pa t ap ka travay, yo pa t ap ka manje tou. Se pran bon egzanp pou moun yo sispann kraze brize nan peyi a, pou moun ka antre, vin envesti. Olye n ap fè ipokrizi. Ou bay an fonksyon de sa w genyen. Lèzetazini se yon gran peyi li ye. Kanada se yon gran peyi, Lafrans se yon gran peyi. Ou pa ka ap konpare Ayiti avèk li. Lè anivèsè mennaj ou. Konbyen, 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 ki gwo kado w konn fè l, konbyen kòb ou konn ba li? Malgre m pa konnen w twò byen non, mwen mèt pòs la. Men, si tout fwa w Ayiti pa egzanp, m ka pran egzanp sa, konbyen kòb ou konn ba mennaj ou lè anivèsè? Poutan lè se yon dyaspora anivèsè mennaj li, depans l ap fè a e pa li w ap fè, paske nou pa gen menm mwayen. Ou pa ka, e menm jan pou montre w Ayiti avèk lòt peyi sa yo pa menm. Lè yon depite, yon senatè, anivèsè mennaj li, l ap bay 2, 3, 4 mil. Ou menm ou konn pa menm ka bay 500. Nèg sa w ap bay 200 dola ameriken fè kafe, ou pa ka fè l. Ou bay an fonksyon de sa ou genyen. Fò n kite ipokrizi an. Nou kraze yon peyi tout jan, epi n ap fè ipokrizi ankò, nou pran pòz nou pa konprann anyen. Anyen nan anyen. Yon peyi menm jèn fi wi, menm jèn fi nan peyi a kontribiye nan kraze ekonomi peyi an wi. Mete avèk ti egare ti tèt wi. W al koze avèk nèg la se kiltivatè l ye. L al koze avèk ti dam sa. Paske ti dam nan se si oubyen li yon ti nivo bagay oubyen paran l nan yon lòt fonksyon ki petèt siperyè a moun ki fè jaden bagay sa yo. W al koze avèk ti fi a, li gade w sou kote l di, M kwè bannann ou konn plante, ou pa al plante bannann. Sa vle di, li pran sa w fè a pou l joure w. Ou menm ki yon ti tèt pete egare, ou twouve w endinye, moun joure w ke travay tè, plante bannann, kounya ou vin ou fòse, ou al fè fo jènjan, achte ti djin sere, ki pa menm ka tache w, prete tenis moun. Kounya ou tande gade ou bredjenn, ou jènjan, se si w pa travay tè ankò, poutèt bouch moun. Sa vle di, moun nan pran sa w fè wi. Pwodiksyon, w ap pwodui manje nan yon peyi wi. Li pran, li pran l kòm jouman pou l joure w. Epi ou menm, ou santi w twouble vre, ou bay vag. Ou nye la, w ap mache nan lari a moute desann, ou p ap regle anyen. Epi w ap plenyen, ou sesi, ou sela. Wi, m konnen ou pral di, e latè bay anpil nan nou, bon nou menm nou pa travay tè, n ap sesi latè bay. Wi, moun nan gen dwa pa travay latè, men li gen yon lòt bagay li fè. Li pa nan nesesite ke ou menm ou ki kite tè a, ou genyen an, ou kite l epi w ap peye yon pa gen dis pa gen dat, poutèt bouch moun. Sa vle di nou konplis nan kraze peyi a, se mete tèt nou ansanm pou nou ranje peyi a, se pa kreye zigzani. Se pa kreye zigzani. 50 mil pèso pa anyen, m ap redi l. 50 mil pèso pa anyen. Se non an, li pa menm 60 dola ameriken. Si Brezil te nan menm jan avè nou, Brezil t ap rele anmwe si yo te depann de dola. Yo, malgre dola monte sou yo, men yo pwodui nan peyi yo. E pa tout bagay yo voye achte lòt bò. Si se te sa, aton sa yo t ap bezwen 1000 reyaz pou 100 dola. E nou pou pran konsyans. Yon peyi pa ka fonksyone konsa, tout moun pè l. E lè fini tou, lòt bagay, e moun ki fè piblikasyon an pa konnen tou. Kesyon 600 reais li tande Brezil bay la. E pa tout moun ki jwenn 600 reais la non. Dayè moun k ap travay, moun ki anrejistre nòmalman k ap travay bagay sa yo, yo pa benefisye 600 reais sa. Lèzetazini, mwen pa kwè se chak moun yo bay li, m plis kwè se pa fanmi. M plis kwè se pa fanmi Lèzetazini bay li. E sa t ap gentan yon grann diferans. Alòske kòm e, bon, alòske pou Ayiti menm, selon sa prezidan di, ta sanble se chak grenn moun ki te kapab jwenn li pa MonCash la, atravè nimewo, atravè telefòn yo. Ou wè yon gwo diferans li t ap ye. Dayè Lèzetazini, m plis kwè se pa fanmi yo bay li, epi le Brezil e pa tout moun ki jwenn li. Gen dwa menm 50 pousan moun nan popilasyon an pa jwenn kòb Brezil la paske pi fò moun sa yo ap travay. Kòm Ayiti, lè moun yo pale yo menm, moun pa kwè pawòl Ayiti, tout moun sou blòf, tout moun sou manti. Men, omwen si sa ta fèt vre, li t ap gentan yon gran diferans. Paske li menm, yo t ap fè l yon fason pou chak moun te kapab benefisye l, alòske peyi yo pa konsa. Menm nou rete voye monte sou rezo sosyo, pale anpil pou n kraze yon lòt san okenn rezon valab.